Ay, fò n jere bagay yon lòt jan menm. M boule lòm nan pa mwen, pa m nan men pwòch. Wi. Wi, pwofèt mwen. Monchè, wè la n ap fè prèske tout jounen ap preche nèt. Preche levanjil. Ase fò n mete, fò n prepare legliz la, fò n mete moun nan legliz. Fò n simen. Gade yon bagay mèt la. Ou pa malgre nou, mwen m 100 kòl, ou menm ou pa gen bagay. Ou pa wè lè m pa gen kravat la m pi bon toujou? Fè chalè tou. Yo menm pas kòm l ap fin bagay ann kòmanse preche. Ann kòmanse monchè. Lapè Bondye avè nou. Amèn. Maten an, Jezi ap retounen. Amèn. Ou menm jèn gason. E, wey! Mesye, m bliye min. M bliye, ou kounye a la, m sot kay ougan. Ougan ban m tout bagay mwen nòmal. Ah, kounye a m pa anvi pale anpil. Kounye a fi a nan de pla menm. Sou moun sa l fè a fò m fè l peye l. Kèt! Pandansetan m ap di w sa, manman m nan kay la, gen de seri de bagay m pa ka fè kounye a. Fò m jwenn manman m pati lòt semèn. Semèn m pral fè l malad klè. Voye m sou li la menm fè l peye bouch li. E manman m ki la, e menm ki fè w wè m poko ka fè sa menm. M pa bezwen fè tèt cho, manman m pral soti lòt semèn. Pa gen pwoblèm. M ap gade, a. M pral jere tout bagay menm. Antouka m ale. Vin bay Jezi lavi w pou w ka gen lavi an abondans. Pou w ka gen lavi an abondans. Vin bay Jezi lavi w. Paske l voye pwofèt Zazou pou vin. Pou Jezi depi maten m pral nan premye lè a kesyon m pa janm deplase bon madan pral fini la. Woy! Oh, May. Minoua, kouman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Sa fè lontan n pa wè. Ah, e pa pase m non, m gen kèk tan m pa wè w. Kòman sa, kòman aktivite w ye? Ah, ou konnen, pa gwo choz, e ou menm? Mwen la, n ap boule ak lekòl la, ou konnen, lekòl, lekòl. Ou tèmine kounya, en? Wi, m nan fakilte wi, e ou menm? Mwen fin a bagay sa yo lontan deja. Rete non, paske m vin isi la, lekòl la gentan kòmanse, m pa vle fin an reta. Nèt, w a ban m nimewo telefòn ou? 38 20 73 06. 73 06. Ebyen m ale wi, n a wè ankò. Kòman? Dakò. Elèv. Kòman w ye, ou anfòm? Bonswa, m anfòm wi, e ou menm? E mwen trè byen wi, se kijan ou rele? Mwen rele Angelique. Ah ok, ou soti lekòl? Wi. Ah ok, ki kote ou lekòl la menm? Mwen pa lekòl nan zòn nan non. Ok, kòman papa w rele? Pastè Wilner. Pastè Wilner? Wi. E pa mesye ki gen bab long lan? Wi. Ah ok, an pasan mwen menm se pwofèt Zazou. Pwofèt ou ye? Wi. Ok. Kòman ou di m ou rele ankò? Angelique. Angelique. Angelique, ou konnen m ta renmen wè w yon lòt fwa? Rezon ki fè w wè m la jodi a, se paske bis lan pa pase chèche m wi. Men l ap difisil pou w konn kay mwen. Non, bon, kounye la, m panse se ou menm ki pral di m kibò w rete. M bezwen di w kote m rete, li p ap fasil pou w al lakay mwen. Paske papa m jalou anpil. Men ou sanble avèk yon moun m konn wè lè w vire dèyè a la premye baryè w jwenn nan. M konn w ap soti ladan. E vre? Wi. Ebyen, se la m rete wi. Enben ok, Angelique, dimanch m pral lakay ou tande. Non! Woy, pa vini. Pa vini? Papa m p ap dakò, woy. Papa m ap koupe tèt mwen. E vre? Wi. Non, ou pa bezwen pè, m pral lakay ou dimanch. Non, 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 non. Woy, si m konnen m pa kanpe pale avè w. M ale. W ale? Wi. Ebyen, m ap vini dimanch wi. Non, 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 ou pa bezwen vini non. M ap vini dimanch. Non. Papa m ap koupe tèt mwen. Ok. M pa dakò pou mesye sa vin lakay mwen non mwen menm. Oh! Tande la, deja papa m di m konsa. Wi, m p ap dakò menm. Dayè papa m p ap dakò m fè zanmi ti gason. Talè la l pral zanmi m lan, papa m menm p ap bezwen konnen, se mennaj li pral di m mennen ba li. Tanpri souple mwen mesye a ap vin lakay mwen. Mwen menm m pa ladann. Kèt, ki bagay sa? Depi maten, depi maten wi, depi maten m ap rache bagay sa yo la. Menm yon vye wou la m ta prete la, m pa fin prete. Ala. M gen randevou avèk avoka depi l setè, men l dizè. Bagay la sa, nèg la raketè depi kounya. Modèl raketè ap moute sou misye. Ah. Oh! Pwofèt pa m nan. Sa k pase menm? Nan fòm ou pwofèt mwen an, w ap travay. Konsa menm men m di w depi maten m di w pou w vini pou n prepare tè legliz la men. Monchè e pa fòt mwen non men nou ti reta menm. Depi setè m la menm, men kounye a l dizè baz. Ou pa serye non. Ou konnen lè n sot preche a men nou t on ti jan fatige. Se vre? Li al bay kou on ti masaj. Ah ok, pa gen pwoblèm baz. Apre sa, sa k ap fèt la, pwofèt mwen an? Monchè, nèg poze wi pas. Apre sa, kòman madanm nan ye papa? Ah, madanm lan tou la. L ap bay pwoblèm. Ah, ou gen madanm? Raketè. Ah, konn bagay li konsa l ye. E vre? Men m pa konn kiyès non pami yo. Ok frè. Bagay li konsa l ye. Ok. Sa vle di la, n ap travay. Pastè fouye bagay la byen. Epi demen ou pral tande gen moun k ap kritike nou, k ap pale nou mal. Lè n ap geri. Se bagay la sa Bib la di a travay. Son bagay konsa li n dwe travay pou ministè a avanse. Ou konnen fòk fouye twou a laj pou kalbas la ka antre. Wi. Okipe w pas, n ap jere tout. Pa gen pwoblèm. Ok, kounya met kalbas la pwofèt. Kèt. Depi dimanch lan la mesye yo. Sa fè kèk jou wi depi m te wè Angeli mesye. Sa fè kèk jou. Maten an la. Maten an la men sa m ap fè. M oblije, m oblije ale bò Angeli paske m te gen randevou ansanm avè l. Men kèt. Sa m ap fè? Èske l ap bon? Ki konsekans l ap pwodui sou mwen? Èske plan m fè a l ap pas? Monchè, depi w pa eseye menn ou p ap janm reyisi papa. M pral eseye m wè kòman sa ye. Depandaman jan sa ye, sa pou m al benyen papa. Ey, kòman w ye? Mwen anfòm wi baz. Men Bondye voye m nan kay sa menm li voye m voye kèk priyè. Nan kay sa? Wi. Gon demwazèl ki malad grav nan kay la. Oh. Demwazèl la pa malad. Pa gen moun ki malad la non. Non gon demwazèl ki malad grav. Ou ka pa konnen men demwazèl malad grav nan kay la. Kòman w fè konnen l malad? Se Bondye ki di m sa. Sentespri de Dye voye m nan kay sa menm. Kòm ou di se Bondye ki voye w, m ta pral nan sèvis, m kite w. Ah dakò pastè, pa gen pwoblèm. M panse se 2 rekèt priyè m ap fè, m ap fè youn jodi an, m ap fè youn demen. Men m pap ka ladan l. Non, li pa nesesè pou la. Non, fò nou la, fò nou la, fò nou la. Ki bagay di fò nou la? Nou oblije la, kòmanse lave nou. Non pas, ou mèt ale, w a bezwen kite w, m ap fè kèk priyè. Epi, pa gen pwoblèm patwon, nou prale. Dakò. Dakò. Ok. Fè bon fè bon priyè wi. Ok. Dakò. Alo? Alo? Wi, bonswa. M pa vrèman wè kiyès non. Oh, Milwa. Sa k pase? M soti, m t ap soti. Kote w ye la? E wi. M te byen bezwen w. M pa konn si sa ap deranje w si w jis vin kote m. Wi. E nan antre a. Enben, dakò. Ok. Soti m t ap soti. Si l vin kote m nan, pa gen pwoblèm. Avan m soti, m te ka fè yon ti pale avè l. Angélique? Epi w t ap tiye m? Sa w gen la? Ou wè mwen te tou sezi. M pa di w m t ap vini? Tèt chaje. Kòman w fè vin la? Mwen menm jan papa m jalou, epi papa m dakò pou w fè rekèt priyè a ansanm avè m anndan kay lan? Oh, bon m te di w m t ap vini cheri. M oblije vini. Apre sa, kòman w ye menm? Mwen byen. E ou menm? Anfòm wi, kòman sante w ye? Gras a Dye, ou? Anfòm, sa ki te pou mwen? Anyen. E pa depi lè m te wè w la, aprè m mache a pye pou m te kapab wè w, m pa t janm wè w ankò. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, ou menm? M anfòm. M te di w bezwen m, m pa konn sa w fè. Wi, m te di w m bezwen w vrèman. Paske gen yon enfo pou m te fè nan lontan, ou pa janm rele m menm. Sa w fè menm? Pa pwoblèm la, aktivite lekòl yo m ap boule. Wi. Sa tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, gras a Dye. Wi. An palan de sa, ou konnen m te gen yon bagay jodi a m vle kay ou. Vrèman? E vre? Wi. Epi tou, m te tou deplase wi, m te gen yon kote m ta prale, m te tou ale. Ah, ok. Ok? Apre sa, ou te manke m anpil wi. Wi. Humm li travay nan sa e koulè priyè a sa misye gade yon nèg ki di se pwofèt pa gen pwoblèm map bay patwon an nouvèl la m wè. Ok apre sa sa w kite m menm. M pat konn si w tap vini tout bon. Evre? Ok ok ba sa mwen wap pi bèl. Evre? Sa bon wi. Ou konn mwen plis menm. Oh Men dat nou zanmi m pa kwè kounya li ka vin di m sa. Ya vrèman nou zanmi lontan se vre men anvan m di yon moun ke m renmen l m toujou pran leson de tan pou m analize kijan de moun li ye. E youn nan rezon k fè w wè jis kounya m kapab devwale sa. Ok. M ba w sa m ta di w la non paske. Paske mwen ka enposib paske dat nou zanmi nou te bon zanmi avan m pa wè e kounya ou ta chwazi di m yon bagay konsa. Men wi, m panse avan m fè yon chwa m sipoze analize, m sipoze wè ki tip de moun ou ye dabò. Ok. Men m pap twò rete tou non paske m gon bagay m pral regle lakay la, n a pale plis, m ap panse sou sa pou ou. Paske m pa fin twò asire w tou non. Men sa k fè sa? M te m ba w rezon an deja. Dèske m fè twòp tan anvan pou m te di w sa? Non, paske nou te zanmi avan. Ok Angelique, m panse mwen pa vini pou m rete non, men m panse mwen gen yon bagay espesyal pou di w. Sè ke depi lè m fin wè w lan ou vrèman enpresyone m. Sa w vle di pa la? Pa grav non, objektif mwen se jisteman pou m posede w. Bon m di w, wè papa, ban m di m konsa, se jiskaske mwen fin aprann sa m aprann nan, epi pou m renmen. Bon m poko fini. Non men cheri ban m di w yon ti bagay. M panse pastè a li gen vi pa l, ou menm ou gen vi pa w. Sa vle di m panse li nesesè pou w kapab panse avèk sa ou kapab ede m. Donk pasan li kapab toujou di se aprè w fin fiyanse, aprè w fin tèmine lekòl, men se pa sa li ye efektivman. Alò mwen espere ke pou konprann mwen, mwen espere ke pou fè m konfyans, e si tout fwa ke m pa t renmen w, m pa t ap itilize estrateji sa yo menm nan. Donk m panse se sa se yon risk ke m pran. M ap panse a sa w di m lan. M poko konnen paske papa m poko vle m fè renmen. E vre? Ebyen, kilè w ap ban m repons menm? M poko konnen. M ap vin la demen wi, m ap gen repons. Woy! M pa konnen. E vre? Ebyen ou konnen lè a prèske rive wi pou ka ale paske si papa m vin la li jwenn nou se pa wè sa n ap pale li p ap bon pou nou. E vre? Ebyen m prale demen si Dye vle a 4 è m ap tounen. Ebyen dakò. Dakò, w ap kondi? Ok. M panse se relasyon sa ki pral plis mache, ou te zanmi m dabò, m konn tout ou menm, ou konn tout mwen menm, m panse ki meyè chwa. Ok. Wi m byen di w m p ap ka rete paske m gen bagay m pral fè. M pa konn si sa ap fè w di m prale la. Wi. Ok, m pa M poko fin di wi ou non. M poko fin bay yon repons fiks. Wi. E vre. M ap panse sou sa. M ta swete repons w ap ban mwen an, m ta swete l yon repons pozitif. Byen ok. Dakò m ale m pa rete non. Dakò. Hey! Gason fè kè m kontan. M ap renmen avè l wi. Paske li s on pwofèt, papa m se pastè. Pou tèt sa m ap renmen avè l, li pa fè m pase mizè. Damae! Lè papa m vin la, m ap esplike l kòman peyi a te byen pase. Smèt Jo? Wi, manmzèl! Vini m pale w. Damae! Oh! Men mwen. Eh, papa m poko vini? Non. Ey, revè la gen ap lage ta jodi a. Patwon, y ap priye, y ap priye. Men kòman priyè a te ye? Woy, li te trè bon wi. Mezanmi. Bon, genlè Smèt Jo, m ta pral malad grav vre wi. Mezanmi, konsa menm? Oh, mwen ki pèdi. Pandan m anndan, m santi priyè ap mache nan nanm ou, demwazèl. Se vre. Wi. Wi. Pastè a, pwofèt la konn priye. Alèz, alèz. Ebyen, m anndan wi. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm, papa. Oh, papa. Wi. Ou vin ta wi. Ou konnen. Bagay yo di anpil. Kounye a m fè fini. Ok. M ap degaje pou mwen konn sa pral la. M pral gad kote ou t ap soti devan an wi. Wi m wè w poko vini. M ta pral kanpe devan baryè a, m ta pral kontre w. Ou konnen m renmen w anpil. Ok. Papa, m ta pral malad grav wi. Priyè lan bon. Serye. M mande Ti Badjo, Ti Badjo te anndan, li di konsa, Wi priyè a l santi l travèse l tou. Wi? Wi. Oh, felisitasyon. Ebyen ok, ann ale. Dakò. Ooh patwon hee m gon pawòl pou m di w tale bon gade m wè kot madmwazèl la ye humm patwon pandan m rete la map veye nan tou a patwon map gade demwazèl la kap asiste priyè sa hee banm kwaze pye m pou m ka di w sa map di w la patwon se gran zen gran zen patwon lè m ta di w sa patwon humm se pawòl lanmou nèt m tande kap pale. Oh apa w fè manti sou moun yo. Oh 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 mwen mouri ou konnen konsa madmwazèl la pale patwon. Men patwon m di w sa pa mete m nan zen non. Hum ok. Ok brèf. Oh patwon sa w ap di la. Bon m di w mwen a 2 je m, a 2 je nan tèt mwen m wè. Ok. Ou konnen m p ap ba w manti. Men sa k ap fèt. Kòm ou gen yon dezyèm rekèt priyè pou nou fè, paske 2 rekèt nou fè, nou fè youn li ret yon lòt. Lè l retounen ankò, m ap ka kenbe l pou m wè si se verite w ap pale. Wi, n ap fè tankou nou pral nan makèt la. Wi. Pa gen pwoblèm patwon. Dakò. Bèl plan. Dakò patwon. Ya. Se kiyès? Pwofèt la. Frè m kòman w ye menm? Ke Bondye beni w wi. Wi, Bondye beni w. Ok, pastè a pa la? Bon, pastè la ou te bezwen? Wi, ou konnen se 2 rekèt priyè m te gen m te vin fè nan kay la, m vin fè lòt la. An se ou k pwofèt la? Wi. An, ok, antre non. Dakò. Ey, men, an palan de sa, ki bagay sa nan zong ou la? Ah, papa! Wa konnen ou se yon modèl nan sosyete a. Fò nou leve yon fason jis pou Senyè ka pran plezi. Wi, papa. Wi, papa. An palan de sa, kote pwofèt la, te kwè di ke jodi a l t ap vin fè priyè a? Wi, l ap vini, wi. A kilè l t ap vini? Apa li pa t vin ta konsa? Non, li te di a 4 è l ap vini. Men l deja pase 4 è la. Oh, li petèt li nan yon wout, papa. Men papa, priyè l yo bon. Priyè l yo bon anpil. M kontan. Sa fè m plezi. Wi, papa. Men chak moman, m vle pou nou fè priyè ansanm avè w. M ta swete aprè de rekòt priyè sa fini. Mwen lè trankil. Wi, m ap chanje. Ou pa wè m te konn lou pou m al nan sèvis, kounye a m ap lejè pou m ale. Paz. Oh, pwofèt, men chèz wi. Kòman w ye menm, Paz? Mwen trè byen wi. Ok, ok. Ou anfòm? Wi, mwen anfòm wi. Dakò. Tout bagay te byen pase pou ou pandan sware a? Wi, tout bagay te trè byen wi. Ok, ou vin fè rès priyè a? Wi, m vin fè dezyèm rekèt priyè a. Dakò. Kòman sante a ye menm? Nou anfòm? Tout bagay pou li. Men, avèk ki chemiz ou? Non, pa grav, mwen pa bezwen pas. Se de rekèt priyè m te gen pou m te vin fè. M panse m te vin fè, m te fè youn yè epi tou jodi a mwen vin fè lòt la. Ebyen, kòm m te gen pou m pati, m ap pati, epi lè m vini, m ap gentan jwenn ou la. Bon, m pa konnen, m panse sa wi. Ebyen, si m gentan jwenn ou, n ap pale, si m pa gentan jwenn ou, antoulèka m ap remèsye w. Dakò, pa gen pwoblèm non. Dakò. Ti Badjo, ann pati. Pa gen pwoblèm. E, ou pral nan makèt la, papa? Wi, m ap vini. Pote yon bon ti bagay pou mwen. Dakò, cheri. Dakò! Kòman w ye, Angélique? Ah, ou wè m vini yon dezyèm fwa? Oh wi. Epi tou, nou manke abiye menm jan wi. Oh! Blan, nwè. Ah, ou sezi? Ok, ok. Ou wè m fè efò pou m vini kanmenm? Wi, mwen sa wi. Ok, ok, pastè a gentan soti, tout bagay. Aprè sa, cheri, kòman w ye menm? Trè byen. M swaf de mwen. Anyen. Poukisa menm? Anyen. E vre? Jodi a, m panse w ap ban m repons ou. M poko fin kwè non. Poukisa sa k fè sa menm? Non. E vre? M panse ou wè gwosè sakrifis m fè pou moun la. M wè sa wi. M panse piske ou wè sakrifis yo, m panse omwen w ap konprann mwen. Sèl pwoblèm gen la, se pwoblèm papa m wi. Non, m panse, ban m di w yon bagay cheri, m panse sa pou m te fè a, mwen fè l deja. Ou wè sakrifis mwen fè, mwen vini, e m fè tout sa k depan de mwen menm pou m vin nan kay ou. Men ou si ou renmen m tout bon tout bon? A wi. Pinga w fin fè m kwè nan ou epi se pa yon bagay serye non. Non cheri, m trè serye e ou mèt kwè m. Ou konnen pitit pastè m ye, w ap marye avè m? Wi, m ap marye avè w. Bon, depi w vle la menm ata jodi a nou te di maryaj la. E vre? Wi. Ebyen, nou renmen. E vre? Wi. Ou kwè nan sa w di an? Wi. Ah bon, fòk ou renmn sa wi Angélique. Angélique, m panse yon bizou sa sifi wi. Kòm ou fòse m, m ap oblije. Ok.